wè Bedjine, si m ap sipòte Bedjine, pou m wè Bedjine se sou rezo l rete fè zen, tire pwen sou moun, atis konsa m pa bezwen sipòte l. Non men pa bliye chak moun gen stil moun yo renmen tou. Non, m konprann, men Master Night, pa bliye, paske moun n ap di a, nou vann li kòm moun ki pi konn chante ke Bedjine. Se konsa yo vann Annie wi. Annie pi konn chante. Men pi konn chante Annie an, li poko janm pwouve l vre. Paske, lè w di w pi fò, si m di m pi fò ke ou Master Night, antanke blogè, fò m kapab pwouve sa m di a wi. Se pa di l nan bouch non. Kounye a la, kisa m fè? Tande non, e, zanmi an, lè w ap pale de pwouve konn chante, de kisa w ap pale? Kisa pou yon moun fè, alò yon chantè oubyen yon chantez pwouve l konn chante? Ok, si m di m pi fò ke ou nan yon domèn, fò m kapab fè siksè pase w ladan l wi frè m. Se la m ye wi. Ou dakò a misye maestro? Yeah, fò m kapab fè siksè ladan l. Non men, pa konn chante oubyen konn chante ou pa sèl eleman pou fò moun fè siksè non. Ou gen dwa pa konn chante ou fè siksè. Non monchè, ban m ba w. Si m di w m pi fò pase w, men ok, si kounye a la m di m pi fò pase w, Tande byen wi. Ou fè plis siksè pase m nan menm bagay ke n ap fè a, e chak sa nou met deyò, bagay mwen yo gen plis ekout ke ou. Sou kisa w pral baze w di w pi fò ke mwen nan domèn nan la? Paske n ap evolye nan menm sektè. N ap fè menm bagay wi. An pandan n ap fè menm bagay, m fè plis siksè ke ou. E lè m lage, lè w lage, nou wè diferans lan. Atèl pwen, ban m di w yon bagay ki vrèman enpòtan. Bedjine se yon jwè ki fè gòl sou tout teren. Sa m vle di pa la? Bedjine fè gòl lokal, li fè gòl entènasyonal. Laprèv on est bien grande. Youn nan bagay m vle anpil moun konprann, nan mennen Annie an gen yon blòf ladan l, se sa anpil moun pa vle admèt. Ki blòf li ye la? Ki blòf ki gen nan, men blòf ki gen nan mennen Annie an, frè m. M ta renmen yon moun di m kisa Annie genyen k ap mache? Yon senp kesyon, trè senp. Kisa Annie genyen k ap mache? E, m panse ke, daprè mwen menm, petèt se joke yo, jan moun yo renmen di an. Ah! M konnen, ban m ba w, Master Night. Si m ap pale de Messi nan foutbòl, si m di Messi ap mennen, fò m kapab di, daprè kisa m di Messi ap mennen? Èske w la? Paske mennen yon moun se pèfòmans ou. Se sa w pwodui. Kisa Annie Non men èske sosyete pa nou an e konsa yo wè l? Ok. Paske Paske pa bliye e li gen anpil, li gen, yo bay anpil demand, anpil bagay, a di kanmenm, e li nan lis moun, e nan endistri an la kanmenm ki genyen anpil demand yo. Ok. Bon m ba w, piske nou gen, n ap viv nan yon sosyete ki medyòk, sa k bon pa janm moute tab, Master Night. Sa m vle di pa la? M konnen Annie antanke yon chantez k ap chante. Annie sòti yon albòm 7 jen 2024. A tèl pwen albòm nan rete, l pa fè anyen. Lè Annie vin wè momentum nan pa jwe pou li, kisa l fè? Se youn nan rezon, si moun sa yo k ap sipòte Annie an te gen konsyans, yo ta sipoze di Annie, ou mèt di Bedjine a Kadilak mèsi chak jou. Poukisa? Rezon an paske tout kapital siksè Annie baze sou do Duo a. Ok. Atèl pwen Annie toujou ap veye yon bagay Duo a fè poul prann, lèl pral pèfòme poul fè sa tounen yon chanson pou li. Egzanp, erè Kadilak te fè nan bagay Né Prime a. Y ap pale fransè, y ap di Né Prime. Non men yo di la, i sot pale kèk fransè mawon la ankò. Non, men, ban m ba w frè m. Wè lè ou vle moutre ke ou ka fè, nan pre lè lanati kale w konsa frè m. Si m parèt pou m moutre ke m konn pale frè m, pa gen anyen m pral fè k pral jwe an favè m non. Sa rele ògèy frè. Paske youn nan bagay ki genyen, si mwen menm m ta fanatik Annie fò m ta wont. Nan ki sans m di, si, ou pa konn sa m di la non Master Night. Yeah, ann ale. On atis depi l met vwa l sou yon mizik, li dekole, ki diferan de ou menm. E pandan Annie, tout tan w tande Annie ap mennen, kisa Annie pote anplis pou yon lòt atis ke l featuring avè l? Anyen. Non, e pa tout atis ki ka, e pa tout atis ki ka pote pou yon atis, non. Non, enben, oh, oh, alò sa, enben, e la pou m moutre w, gon limit. Ki diferan de lòt la li menm. Paske anpil moun te toujou di se paske Bedjine a Kadilak ki fè l fè siksè, e l pral moutre nou se pa vre. Shabba pa Kadilak, non. Richard e Kadilak? Wendy Chey e Kadilak? Non. M pa konn si nou wè sa, enben, ok. Menm moun sa yo n ap di an, yo fè plizyè featuring. On bal pa pati. Tout tèt ansanm ou tande de medam yo mete a, e pa pou yo kontrekare duo a non, e pou yo kontrekare Bedjine, paske Bedjine se menas la. Ou panse sa a 100%? Adams, gon bagay k ap pase. Bon, mwen m tande plizyè moun ap di sa, men sof ke m konnen ke Bedjine an li menm, pèsòn pa ka kontrekare li. Yo pa pote anyen pou yo vre. Non men m panse ke pèsòn pa ka kontrekare Bedjine, paske Bedjine se yon atis, ban m di w yon bagay Adams, Bedjine se yon atis inik, yon atis ki vini avèk pwòp stil pa l, ki fè afè pa l, ki genyen pwòp son pa l. Donk, m panse ke nan ki son moun, pa egzanp, si demen si Dye ve la Bedjine ta sòti yon mizik, mizik sa ta ap fè hit, pèsonn pa ka bare l paske priyorite mesye dam sa yo se mizik hit, pren fò yo se mizik hit. So, m panse ke nenpòt lè yo bezwen mennen, y ap sot son hit, se konsa m konprann li, donk m panse ke pèsonn pa ka enpeche moun yo avanse. M pa konn si w dakò avèk mwen. Youn nan bagay ki genyen, Master, m wè pati sa pa abòde jan moun yo vle fè konprann nan. Paske si Bedjine ta deside sot son mizik la demen si Dye ve pa rapò jan lari an ye, pa vrèman gen ya, epi mizik sa ta fè hit, tout rezo ap chante, nan mwens ke si mizik nan mwens ke 24 èdtan l ap dezapwouve sa moun ap di pou bare a. Bon, yo pa konn bare van. M tande w pa ka fè anyen pou bare van. Ban m ba w, ban m ba w. Èske se vre? Ban m ba w blòf ki genyen an, Master Night. Lè m di gen yon blòf la. Ou pa wè tout lè te gen konkirans ant Messi e Cristiano, si Messi pran yon balon dò ane sa a, apre sa Cristiano pral pran yon balon dò. La gon challenge. Paske challenge sa l te kenbe. M pa konn si w wè sa m di w la. Men, si kounye a la y ap konpare w avè m, n ap evolye nan menm domèn. E al gade chif nou toulède pou n wè diferans lan. Men paske si yon etranje pral gade, etranje ap gade de chak nou chak ki kijan kominote pa nou an resevwa nou, gade nou, ekout nou, paske li pa pral gade sou teren an, paske li pa sou teren an. Ok, youn nan bagay ki genyen, mwen menm, depi lè m konnen m ap gade atis fanm, m poko janm wè yo imite yon atis fanm ke Bedjine, kòmsi nan sans m di sa, look li. M pa konn si w wè sa m di w la non. E sonje lè Bedjine pa t ap analiz sou sa, wi, kòmsi yon atis nou ka di ki enfliyanse jèn pa sèlman nan mizik men atravè stil li. Wi, atravè look li. Paske se sa, paske atis la se yon package li ye, wi. Se, bon, youn nan bagay m vle moun yo konprann, Bedjine se yon atis vèsatil. E pandan se tan l di w konpa e pa sa l fè pi byen. Bedjine fè hit nan tout tandans yo. Ki diferan de lòt medam yo. M konprann. E pandan se tan, gon atis n ap konpare avèk Bedjine e ki poko janm chante yon hit nan karyè l pandan 15 an. Lè m di w hit pou kont li, e pa a moun. Poukisa menm atis sa, pi gwo referans li kòm mizik se Kansè? E ki sòti nan albòm Kay. Depi y ap pale de Rutshelle, e Kansè yo pale kòm pi gwo mizik referans, wi. M panse E pa manti non, Master Night. Non, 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 m pa di w manti, tande sa m vle di w la. Mwen menm sa m toujou di, chak medam yo gen pwen fò pa yo, chak medam yo genyen nan pati yo pi bon. Donk, pwoblèm nou gen nan endistri an, lè nenpòt konparezon ke yo toujou ap fè de atis yo, yo pa janm asèpte di men kisa ki pou Bedjine, men kisa ki pou Rutshelle, men kisa ki pou Annie. Donk yo sèlman, w ap wè moun yo plis aksantye, ap di oh Bedjine pa konn pale, li pa dis, li pa dat. Men potansyalite ke l genyen an, pandan se tan menm atis ke y ap di e ki konn pale yo, donk kisa yo pa konprann nan kominikasyon, tan defwa w pale plis ou gen plis chans pou w di sa k pa bon. E si n ap kontwole nan yon ti bout peryòd, gen atis ki di plis betiz ke Bedjine, men li p ap fè la une. E pa rapò ke yo te gitan di, Etikèt pa konn pale a yo lage l sou do Bedjine. E pandansetan, menm moun sa yo y ap di t konn pale ke Bedjine, al gade kantite fot ke yo fè, e moun sa yo fè plis fot ke Bedjine. Men vwala, men Ayisyen pou konn, pou li, pou konn li pou Ayisyen, se lè ke ou ka di de twa mo fransè, donk ki pa sa vrèman. E de jou an jou ke, m panse pandan yo fin di atis la konn pale a, li menm, li vin gon kwayans nan tèt li, chak jou e l ap pale li oblije ap bat pou l pwouve sa yo di l ye a. Donk e ki pèmèt chak jou atis la ap fè erè. Ou konnen youn nan bagay ki gen, m pral ba w yon bagay ki gen la, Master Night. Gen de remak m vle nou fè. Anie Alerte, poukisa w konnen Anie Alerte nan chak entèvyou ou wè l toujou ap fè elòj pou Rutshelle? Poukisa w konnen? Deja, fan base Rutshelle la gentan pran Anie. Anie pa vle pèdi fan base sa, sa l fè, li tou kole sou Rutshelle. M pa konn si w wè sa m di w la non. Non men pa bliye, dènyèman m wè yo t ap, dènyèman yo t ap jwe la, gen de moun ki te vini epi lè yo wè yo fè twòp tan epi gen moun ki t ale. Non, enben tande, se menm gwoup fanatik. Se yon sèl gwoup fanatik yo gen. Non men Rutshelle potko jwe gen moun ki te ale. Non, tande byen. Yo gen de moun, fanatik yo pataje. Yo gen de gwoup moun ki pa menm paske dènyèman gon demwazèl m pa raple m wè. Gwoup moun k ale yo se moun m kapab di ki pa fanatik atis. Yo jis vin sipòte. Se sa m vle w konprann. Moun ki vin sipòte. Moun nan jis vini l vin sipòte. Paske moun nan bezwen plezi, l vin nan plezi. Non men m panse ke yo chak Depi plezi a fini, l ale. M pa vle pès moun konprann ke Sa ka fèt. Yo chak gon gwoup moun ki pa menm. An nou di l konsa. Yo ka toujou genyen yon kantite ki se menm moun. Majorite, non, majorite gwoup moun k ap sipòte Anie se moun Rutshelle yo ye. Ou gon frè k la, banm voye demann ba li sa ye frè m. Pa gen Sa ka fèt mesye. Sa k gen la? Non, banm di w pou bagay e antre fanatik yo, banm di w yon bagay. Alò gen fan Rutshelle e Anie gen kèk grenn fanatik pa l prensipal ki pa renmen Rutshelle, se jis yo pa renmen Bedjine, ou pa konprann yo oblije apiye sou Anie, men se pa renmen yo renmen Rutshelle vrèman. Kòman sa? Wi, w ap jwenn sa, w ap banm di w. M panse ke, banm di nou, banm di nou bagay, m pa vle nou konprann ke Anie te ka toujou pat gon karyè ki stab, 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 men Anie te konn, Anie te konn, te konn, te konn fè bèl mizik, te konn gon seri bèl featuring lontan, m pa konn si nou ap swiv nan moman Trouble Boy, nan moman li te gen bèl mizik ak Trouble Boy, li te konn gen mizik ki, mwen menm m pap ba w manti, li te gon mizik ki te fè ak Trouble Boy ki te vrèman bèl. E gen moun ki te gentan renmen, ki te gentan renmen atis lan natirèlman, ki swiv li. So, yo ka toujou gen de gwoup moun nan fanatik yo, m panse ke yo ka gon, yo gon pousantaj ki se, ki se, ki se fanatik, ki se menm fanatik yo de a, men yo chak yo gon gwoup moun. Ou ap wè gen de moun ki fanatik Rutshelle ki pa renmen Annie, pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Ou ap wè gen de moun ki fanatik Annie tou ki pa renmen Rutshelle. Men se sa m vle fè w konprann la. E youn nan bagay ki genyen. Sa fanatik Annie ki pa renmen Ruth yo, se plis yo pa renmen Bedjine yo oblije apiye yo sou Annie men se pa renmen yo renmen Ruth vre. Men kisa k genyen? Ou konprann sa m di w la wi. Men kisa k genyen, mesye. Tande byen. Oh, one love frè m. Gwoup moun sa yo, ban m ba w. Tankou Annie, lè m di w tout bri Annie ap fè, se pa mizik vre ki fè Annie ap fè tout bri l ap fè la. Non men tout moun konn sa, tout moun konn sa, nou pa ka konteste sa. Petèt, petèt se estrateji li, paske mwen renmen kisa m. Enben se la m ye avè w. Paske Master Night, se sa wi, si m bezwen kanpe anfas ou Master Night, paske ou se yon blogè, e pa vre? Gon travay ke w fè. Si kounye a la, travay w ap fè a e li m ap fè, kounye a la, se pou m moutre w ke sa w ap fè a m ka fè l pi byen ke ou. M pa pral, m pa pral chache lòt detay. Kounye a, si y ap pale de mwen antanke blogè, yo pa ka pale de mwen nan lòt domèn, e pa nan domèn blogè a pou y ap pale de mwen. Se la m ye, Master Night. Yo, m asèpte avè w, men sof ke sa m vle w konprann, endistri a gon bagay nan li, bro. Gen moun ki gen bèl mizik la, gen bagay yo pa benefisye. Donk, Se youn nan rezon m te di nan mennen medam yo, mwen menm gon dout m ye ladann. Rezon, paske tout bri medam yo ap fè a, bagay la sou kisa l baze? Se sou zen pale anpil, e pa mizik non Master Night. Kiyès nan medam yo la k gon hit deyò a la? Pa gen youn non. Pa gen youn non. Pwoblèm hit la vre, se yon pwoblèm wi. Ok, men se la m ye avè w. Pa genyen. Non, men e pa sèl medam yo non, bro. E pa sèl medam yo non, mwen menm se nan medam yo ye. Non, mwen menm nan medam yo. Se de medam yo m ap pale. Nou pa di sèlman medam yo. Endistri a, endistri an swa menm J-Beatz. E tankou mizik, dènye mizik Annie sòti an la. Donk son mizik ki te fè avèk J-Beatz. E, donk, se pa li menm ki ekri l. Se J-Beatz ki ekri l. J-Beatz son bèl pwodusè. So, li konn fè bèl mizik. Men, si w ap swiv, w ap wè ke malgre se J-Beatz ki ekri l, menm J-Beatz sa ki te konn fè gwo hit lan. So, mizik lan sòti, li pa fè menm efè ankò. E m panse ke se prèske tout moun k ap pwodui yo dènye moman la ki ap regrese. Se pa sèlman Annie ki sòti albòm, se pa sèlman sèl Rutshelle ki sòti albòm. Men w ap wè se prèske pifò albòm ki sòti nan dènye moman yo la. Sorry. Ki sòti nan dènye moman yo la, n ap wè se prèske tout albòm yo ki pa hit. Donk, m panse ke son pwoblèm. Master, e kòmsi m ta di w, reyalite a chanje nan biznis Vwala. nan men. Bagay sa, nou toujou ap plenyen l, kesyon hit, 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 hit la. Se, m gen lenpresyon se atis yo, oubyen pwodisè, oubyen moun k ap fè mizik yo, yo oblije kòmanse reflechi sou lòt, sou de lòt estrateji, paske nan dènye ane yo la, se, m sonje dans le temps, men, lè moun ap fè albòm, ou mèt atann ou sou yon albòm, w ap jwenn 3 ou 4 hit minimòm. Kounye a reyalite a chanje. Bon, malerezman, ni mwen menm, ni ou menm, nou pa vrèman konn kisa li ye. Men kesyon hit la nan dènye tan yo la, e sa fè lè w atis jwenn chans fè yon hit tou, li kale kò l. Pase hit la vin pa fasil nan moman. An nou pran egzanp Maestro, tankou Harmonik Maestro. Son, Harmonik pa konn sòti albòm pou l pa gen yon de twa hit non. Malgre Harmonik gen hit, men li pa gen mega hit. Prèske, se sa m te di mesye yo, se pa t sèlman Anie Alerte avèk Rutshelle. Wè m dakò avè w Maestro. Reyalite a chanje brother. Malerezman, ni mwen menm ni ou menm, nou pa konn sa ki fè reyalite mizik la chanje nan dènye tan yo. Sa k fè m pa al nan mesye yo, paske se medam yo ki kenbe aktyalite a. Non, men, ban m di w, men majorite medam k ap chante yo, se mesye yo ki ekri ba yo. Ok. Se sa pou w konprann tou, frè m. Majorite medam k ap chante yo, se mesye yo ki ekri ba yo. Donk, si pa gen hit, se mesye yo k pa ba yo hit. Se pa yo menm. La gon bagay, si Bedjine ta lage la, li fè hit. Bay deba sa yo mèt fin avè l. Non men, ban m di w. Bedjine pap pa lage pou l pa hit. Non, li di l o kondisyonèl paske n ap pale karans ki gen nan endistri a. Men pa rapò ke Bedjine se yon atis ki poko choute deyò, tout moun ap rete kwayan. E, ban m di nou tou, met sa nan tèt nou wi, anpil nan nou k ap mande Bedjine mizik lan la, moun k ap mande mizik yo, se pou yo wè kòm endistri a gon pwoblèm hit, èske si Bedjine soti, l ap hit, si l pa soti pou yo lapide l wi. M pa konn si w avè m non maestro. Sa w di a Wi, e sa, e sa. Sa vle di, si tout fwa Bedjine ta so, sa y ap tann la, oh nou te konn di ke depi choute i fè gòl, apa w deyò. Se sa y ap veye pou gade nou konprann ke tou son renmen. Gen moun m tande k ap mande Bedjine mizik la, e pa paske yo bezwen mizik non, men se paske yo bezwen konn kisa Bedjine ap pote. Sa fè mwen menm ke, tann mwen bro, tande, sa fè mwen menm, e m swete ke kòm, m swete ke atis yo konprann sa tou, e m panse Kadilak son nèg ki fò,